Blan Tatou, piske li gen ti non sa a, akoz de koulè li tatou ke l gen sou li. Men bon non li, se Patrickson Monteau. Patrickson Monteau di Ti Blan Tatou, ki fèt nan lane 1986. Li fèt 5 me 1986, ki fè ke li te genyen 35 an. Se jenerasyon de jèn sa yo ki pran nesans aprè depa Duvalier. Se jenerasyon de jèn ki fèt aprè 7 fevriye 1986. Yo fèt nan yon peyi kote ke yo tande pale de diktati a. Yo fèt nan yon peyi kote yo vin erite de libète lapawòl, de demokrasi. E lè yo gade, yo wè ke tout sa ke yo te erite lè yo te fèt la, yo wè y ap pèdi yo pou yo retounen nan diktati. E se sa fè ke yo t ap batay nan peyi a. Ti Blan Tatou fèt nan yon fanmi ki genyen 3 timoun. Gen yonn ki te deja fè vwèl pou peyi Chan Chapo depi lè tranblemanndetè a. E Ti Blan tonbe yè aprèmidi. Li tonbe yè nan Lota Plas Jeremi. Li tonbe alò ke nan maten li te nan pati a la. Nan maten li te vin nan pati a, piske gen anpil jèn ki dezespere, ki gen dezespwa nan peyi a. E nou te mete yon pwogram kote ke yo t ap jwenn pwovizyon pou ke yo te ouvè biznis yo, pou ke yo te ka viv, oubyen madanm yo te ka viv. Se yè ke Ti Blan t ap vin chèche nan lokal pati a, dezyèm pati de pwovizyon ke n t ap ba li pou ke madanm li te ka fè komès. Se yè l te la avèk tout lòt militan gwo pwogram pou 20 jèn ke n te mete sou pye e l te vin chèche dezyèm pati a. Ti Blan fèk gon ti pitit 1 mwa. Kote l kite ti pitit sa a. E l te toujou ap di ke li pa genyen pou l al chwazi zam. Li pa genyen pou l fè sa ki mal. Kisa nou ka fè pou li pou ke l ka viv de fason desant? Paske l pa vle manyen afè moun. Li pa vle fè moun mal. Nan yon peyi kote ke gen anpil lòt moun ki chwazi lòt vwa, vyolans. Yo menm malgre Leta abandone yo, yo te kenbe la jiskaske se biznis ke yo te vle fè. E se yè, yè ke yo te vin chache pwovizyon an. E yè, li te pwomèt ke li pral jere kòb sa a pou ke dezòmè li pa mande moun, pou ke dezòmè li gen mwayen pou l voye timoun li lekòl. E se lè l fin kite la a ke l ale sou plas Jeremi, e se lè sa a ke asasen yo, yo asasine l. Nou wè semèn sa a, gen anpil asasina politik pa tan de delege SPNH avèk gwo militan Ti Blan Tatou ki tonbe. Èske pwoblèm peyi a se lè y ap asasine tout militan politik yo? Èske kominote entènasyonal la, l ap gade sa k ap pase a? E se petèt sa nou mande pa rapò a asasina sa yo, ke nou konsidere kòm des asasina politik, ke òganis dwa de lòm yo, ke kominote entènasyonal la, ki le pli souvan k ap mande pou ke gen solisyon pasifik pou. pou yo wè ke bò kote pa yo, Leta, pouvwa, yo pa nan pozisyon pasif. Paske militan sa yo t ap resevwa anpil menas. W ap fè bak. Siblan Latour te resevwa anpil menas, ke se swa de ministè lenteryè, ke se swa de anpil lòt òganis nan Leta a, ke yo t ap fè anpil menas. Men l te di l ap rete pou ke li fè konba a. Li te di ke l ap rete pou l konbat pou Ayiti. Paske pawòl Ti Blan t ap repete yo, se pawòl ke nou di nan AA. Kòm manm AAA, li t ap repete pawòl ke nou menm chak jou n ap di, ki pa nòmal, e pawòl ki dwe mennen chanjman nan peyi a. Lè Ti Blan ap repete Petwo Karibe, Sofiday, Dermalove, Kabrit, se pawòl ke nou pale nan Ayiti an Aksyon, ke l ap repete, paske dosye sa yo se dosye pou yo gade, se dosye pou Leta, pou lajistis panse sou yo e pini moun ki fè gagòt sa yo. Ti Blan t ap repete pawòl kote yè te, avan yè te premye me. Se yon premye me 2018 ke Jovenel Moïse t al ouvè karavàn nan Lagranj e l te pwomèt ke l t ap double pwodiksyon, ke agrikilti a ta pral gen manje. Jodi a, Latibonit ki te genyen 120 mil tòn diri de pwodiksyon pa ane nan ane 2018 la, se 50 mil tòn nou gen ane sa a. Aprè ke karavàn nan fin lanse 3 zan aprè, pwodiksyon an li bese de mwatye. Èske jodi a, se lòt pawòl Ti Blan t ap repete? Non. Pawòl li t ap repete, se ke nou te di peyi a, se sekirite ke l bezwen. Nou pa bezwen G9, nou pa bezwen federasyon gang. Nou bezwen yon Leta ki pran responsablite l pou ke lapolis ka bay sekirite, pou ke lame ka bay sekirite. E jodi a nou yon peyi kote chak kou yon moun soti, se kidnaping. Se sa Ti Blan t ap denonse. Paske ceci est intolérable. Pa gen moun ki ka viv nan peyi a. Èske pawòl sa a, se pawòl yo merite tchwe moun pou sa, yo merite asasine? Paske n ap toujou kontinye repete pawòl sa a. Se tout pèp la pou yo ta asasine, paske pawòl sa yo, fò nou repete yo. Pawòl n ap repete, se pawòl ke nou fè ankèt nan Ayiti an Aksyon. E nou wè ke gen prè de 8 milyon elektè. E jodi a, Leta redui elektora a de mwatye. Nou tande yo te voye 4 milyon 500 mil moun yo anrejistre, yo te voye nan CEP, men Leta konnen se manti. Nan CEP a, yo voye 4 milyon 100 mil. Gen 400 mil se doublon yo ye. Nou te di sa, gen anpil moun ki gen 2 kat, 3 kat. E pawòl sa yo nou te di ki pa bon, paske jodi a, ou pa ka fè anyen ni sou manti. Pa gen 4 milyon 500 mil kat ki voye. Se 4 milyon 100 mil kat. Se pawòl sa nou te di Ti Blan repete. Paske li inakseptab ke nan yon sosyete, chak sitwayen pa gen dwa pou vòt. E ke si tout moun pa gen kat, pa ka gen ni eleksyon, ni referandòm. Pa ka gen sa. Pawòl sa yo, se pawòl ke nou repete nan AAA, e se pawòl kòm manm Ti Blan li menm l ap repete. Pawòl ki fè ke lavi chè jodi a, e tout moun konnen sa ki fè lavi chè a, se paske jodi a gwo defisi bidjetè, e piske nou depanse plis ke sa nou genyen, epi goud la ap monte, e kiyès k ap peye sa? Se ti malere yo, kote pri yo ap monte sou nou, se akoz de depasman defisi ke yo te prevwa nan bidjè a, piske depi mwa sa a nou gentan atenn sa nou te di a, ki fè ke jodi a, malere te gen 10 000 goud la, lontan li te 150 dola, jodi a li 100 dola e l ap pèdi valè chak jou. Men se li k ap pèdi valè. E se li ki pa ka achte machandiz yo, paske pri yo ap ogmante. Donk, se yon peyi kote ke nan Ayiti an Aksyon n ap di verite, e Ti Blan t ap repete verite, e yo asasine l, yo touye l dimanch aprèmidi. Yo touye l paske yo pa vle tande vwa sa a. Men gen anpil vwa, nou di nou p ap kanpe. Nou p ap kanpe paske vwa sa yo, y ap kontinye pale nan Ayiti an aksyon. Vwa sa yo ap kontinye pale nan opozisyon an. Y ap kontinye di verite a e n ap di entènasyonal la pran ak. Konsèy pèmanan de l'OEA, Etazini, Kanada, Frans k ap sipòte men asasina politik k ap fèt nan peyi a. Paske lè yo kenbe ti blan, yo tire l nan bouch. Yo tire l nan bouch, bal la sot dèyè tèt li, yo ba l 2 bal nan bouch pou yo di l pa pale. Li te genyen kòb nan men l, li te genyen tranzaksyon tout fè, yo pa okipe l. Yo tire l, yo vle etenn souf li. Yo di pou l pa pale. Se pa sa k ap fè nou kanpe nan Ayiti an aksyon. Se pa sa k ap fè nou kanpe nan opozisyon an. N ap kontinye di verite a e n ap kontinye di manda Jovenel fini depi 7 fevriye, 7 fevriye 2021. N ap kontinye di sa. E nan Ayiti an aksyon, n ap kontinye fè pwogram biznis la avèk jèn yo, avèk fanm yo. E nan mwad me a, keseswa fanm k ap soti anba ravin Okap, fanm ki soti nan Raboto, fanm k ap soti nan Savann, Okay, nan Solino, nan Lasalin, nou pral kontinye pwogram nan. Kote ke se pa 1000 goud n ap ba yo, men n ap ba yo yon biznis, n ap ba yo pwodui ke nou fè nan fèm lan, pou ke yo menm, yo pa oblije ap mande e yo ka gen otonomi. Pwogram sa yo nou fè yo, se paske nou vle montre, nou vle montre nan peyi sa a, Ayisyen gen dinite yo. E Leta sa a ki mete nou nan lendinite, nou pa vle l. Donk efò ke nou ka fè avèk jèn yo, avèk fanm yo, n ap kontinye fè l. E menm si Ti Blan pa la, n ap fè l o non l. N ap pwofite prezante kòdoleyans nou a Patrick Monteau ki se papa Ti Blan, a manman l ki pa la, ki an Frans, avèk sè l Christella ki aktyèlman Boston. Yo te nan yon fanmi 3 timoun. Gen 2 ka li la. Yonn se yon ka de fòs majè, tranbleman de tè. Men yonn se yon asasinay politik. Kote Ti Blan, yo te di l poze, men l te di l ap di verite a. L ap di verite, moun yo senbolize, yo vle fèmen bouch li, yo ba l 2 bal nan bouch li. Nou sot resevwa fanmi an e nou panse trè byento laprès ap okouran de ki lè y ap òganize fineray li paske Ti Blan tonbe, n ap voye l ale dan la dinite, n ap akonpanye fanmi l e n ap kontinye ak tout lòt militan yo pou nou di yo kenbe la paske pawòl y ap di a pa pawòl pa yo, se pawòl opozisyon an repete, e pawòl peyi a repete kote n ap di verite yon peyi nou ki mal gouvène, mal administre avèk yon prezidan ke manda l fini. Mèsi. Li gen lapolis nan men l, li gen lame nan men l. E moun ki fè kidnaping yo, yo di kiyès ki fè yo. Lè yo kidnape yon moun, yo konn nan ki baz yo ye. Popilasyon an se yon sèl bagay l ap tann, se ke jodi a, si yo ka arete moun sa yo, pou yo bloke kesyon kidnaping. E sa y ap tann, yo pa di prezidan an fè politik a kesyon an. Yo pa di l fè represyon sou moun opozisyon. Yo, li konnen kiyès ki fè yo. Moun yo pale nan radyo. Yo di yo pran moun yo. Yo di kilè y ap lage yo. Yo lage yo. Moun sa yo, lapolis konn kote yo ye. Donk m pa kwè ke jodi a gen okenn lòt nouvèl ke Jovenel Moïse ap di moun. Ou panse gen yon konplisite ant Leta avèk kidnapè yo? Men jodi a, ban m esplike w. Lè ke gon moun ki fè kidnaping, yo konn kote li ye. Li di se li k pran l. Li di l kenbe yo. Dcpj ap negosye avè yo. Yo konn nan ki teritwa moun yo ye. Tout kesyon ankèt la rezoud wi. Nou pa nan kesyon ankèt ankò, se kesyon operasyonèl. Kounye a, depandan de jan kesyon ye, èske w ap genyen lenfiltrasyon, operasyon denfiltrasyon, operasyon dansèkleman, operasyon fwontal, kounye a, an fonksyon de sa, kòman pou yo fè l, pou pwoteje moun yo. Men la kesyon dankèt ne se poze pa. Piske moun k ap fè l yo, yo idantifye yo, e pifò moun k ap fè l yo, yo nan gang ke tout moun konnen kiyès ki finanse yo. Donk, se yon kesyon operasyonèl ki poze. E si kesyon operasyonèl, kisa ki ka fè l? Se opozisyon? Se sosyete sivil? Kesyon operasyonèl la, se swa lapolis, se swa lame. Kòman w ap dekonpoze konpetans ou pou te kapab pote èd nou, pou kapab avèk fenomèn ensekirite, kidnaping nan? Pa gen moun ki janm kontakte w sou sa? Pa gen moun ki kontakte m, mwen menm mwen te di l, mwen te disponib, piske lapolis se yon enstitisyon, mwen pa vle ke lapolis rive menm jan lame te ye, ke se yon enstitisyon ke alafen pèp la aprè l pa itil li anyen. Donk mwen panse ke il était important ke lapolis rann tèt li operasyonèl. E se poutèt sa ke mwen menm, mwen te fè l. Se te yon èd dirèkteman a lapolis, piske mwen panse ke lapolis pa t ka mete tèt bese devan bandi yo, piske, jan m sot di l talè, la question n'est plus au niveau de l'investigation, la question est au niveau opérationnel. Prezidan Sena a, kòlèg ou Joseph Lambert, ki mande sipò w lan, ki ka ede nou sou pwoblèm ensekirite a, ou ta vle? Bon, mwen panse jodi a blan ap gade nou. Pifò gen federasyon gang ki fèt, Leta fè federasyon gang, yo la, y ap fè tout sa yo vle. Donk, yo vin wè ke se yon bagay ke Leta koze nan peyi a. Sa k ap pase a la a, entènasyonal la ap gade l. Yo wè sa k pase a. Se yon pwoblèm ke se Leta menm ki koze l. Donk, si jodi a, moun ki nan Leta, moun ki otorite, se yo ki fè l, si w voye twoup, imedyatman twoup la ta vini fè l, y ap remete l ankò. Gen de prereki pou fè. Paske pa bliye mwen te di, se yon banditis deta. Si gen Leta ladan l, anvan ke teknikman, operasyonèlman ou rezoud pwoblèm lan, pou mwen gen de bagay ki pou fèt. Anvan ale, senatè, gon kesyon nan opozisyon an la, depa òdone k ap pale oubyen depa pa lafòs, ki kote AAA kanpe nan sa? AA toujou repete pozisyon l. Nou toujou di ke kèlkeswa, ebyen, jan, e sesi n ap di l depi 2019, nou te di ke genyen yon depa òdone ki pou fèt, paske si gon prezidan ki nan palè a k ap soti, ebyen, fò gon lòt ki ranplase l. Depa òdone y ap pale kounye a, se yon depa ki vle di Jovenel prale, epi aprè lè l fin ale, gon tranzisyon y ap mete an plas. Se sa l te toujou ye. Men pou Jovenel ale, nou te di l, kòm demokrat, nou pa vle l ale nan vyolans, nou te vle ke depa la fèt, ke genyen Jovenel ki ale, gon lòt prezidan ki vini, gon lòt gouvènman. Kòman sa ap fèt? Ah, bon, pou l fèt, sa a, li menm, li mande, jisteman, pou ke gen planifikasyon. E se planifikasyon ki pou fè l. Donk, men jodi a. Planifikasyon. Non, opozisyon te toujou klè, l pa te chita pale. Opozisyon te toujou di, moun ki patwon Jovenel la, se entènasyonal la, e se entènasyonal la ki tolere l, e se li ki pou rezoud pwoblèm sa a. Donk, nan sans sa a, mwen panse ke, jodi a, nan sitiyasyon ke nou ye a, depa òdone a se konteni an, e konteni an, se le départ de Jovenel, e answit la transition pour réaliser des élections honnêtes, crédibles et démocratiques. Menm jan, se vre, Mèt André Michel ap pale ke se Mécène Jean-Louis nou dwe kontakte pou fè dyalòg sa. Écoutez, l'opposition est plurielle, mais nous avons le même objectif. L'objectif que nou genyen, c'est le départ de Jovenel et la transition pour réaliser justement ces élections crédibles, honnêtes et démocratiques. Kèlkeswa langaj on pati genyen anndan opozisyon an, li di li pa prale nan eleksyon avèk Jovenel, li pa nan koabitasyon. Mentnan, kèlkeswa jan ke l eksprime l, kèlkeswa jan ke l di l, mwen kwè ke jodi a, nou rive nan yon sitiyasyon ke l'objectif de tous ces partis, c'est d'arriver à un départ ordonné, mais immédiat. Paske Jovenel n'a plus de délai. Manda l fini depi 7 février 2021. Le départ peut être ordonné, mais le départ doit être immédiat. San delè. Senatè, senatè, prezidan di manda l ap fini 7 février 2022, e li di palman te gen lajan nan men l pou te kapab fè konstitisyon an. Donk li di wè pa men l ap fè l. Bon, se pou prezidan an montre kote li te met lajan, paske mwen m te nan palman an, m te prezidan sena a, m pa t janm te konnen te gen lajan nan palman an pou konstitisyon. M pa janm konnen ke yo mete lajan nan komisyon yo. Komisyon pèmanan oubyen komisyon espesyal nan. nan Sena e nan Chanm Depite, yo moute yo, e komisyon sa yo, yo pa t genyen yon bidjè ki afekte avè yo. M pa konnen lòt bagay e kote pawòl sa a soti. Mwen menm, mwen te nan komisyon, ebyen, premyèman, jistis e sekirite nan premye manda m. M pa janm resevwa yon goud de komisyon. Mwen nan komisyon etik e antikoripsyon, mwen fè tout ankèt yo, m pa janm resevwa yon goud. Ki komisyon ki ta dwe resevwa kòb sa a? Pa gen okenn komisyon ki janm resevwa kòb nan kesyon de Sena e nan Chanm Depite. Mèsi. Mèsi.